M koze avè l deja. Depi si kote m vin la wi. Tann dat ou t ap koze avè m, jodi a wè depi w ban m 1000 goud m ap tou renmen avè w la. 1000 goud? Wi, m ap tou renmen avè w. Ok. Ah, ou pa gen kòb? Oh! La menm rèv. E kwè m te di w pa manyen m deja. E depi talè a m ap manyen w. Non, pa manyen m, m di w pa touche m. Defisi, bagay la m te pot pou ou la wi men. Oh, m ap tann ou lontan wi men. Abe meni wi frè m, meni wi raz. Mwen lage pi wi. Ah cheri, ou konnen m pa ka nan fèt avè w. Ou mèt manyen m kounye a. Cheri, men goud la pa pou mwen non. Defisi! Nèg louch la! Kòman? Ou te di m konsa depi m wè madanm ou avèk on nèg. Rele w, w a ban m ti kòb mwen. Sa misye di la? M pa konprann. A ki nèg ou wè l la? Anben voye kòb la non. Ou pa gentan jwenn li? E vòlò e! Ok m wè l. A kiyès ou wè l la? A kiyès? Nan mouda w tande. Pèp ayisyen nou pral kriye. A papa l wi. Oh! Mesi! Ki pi gwo rèv ou? Pou m gon madanm, pou m ba l kòb, pou m ba l kòb, pou m ba l kòb, pou m ba l anpil kòb. Youn nan pi gwo regrè w genyen? Rèv mwen. Dènye fwa ou te fè yon ti bo? Oh! M ap di manman m sa. M pa konn fè bagay konsa. M p ap vin nan ankò tou. Poukisa w vle gon pitit? Pou m te ka tire revanj. Paske mwen m konn voye m anpil. Yo voye m san bezwen. M ta genyen l tou, m ap voye l san bezwen. M ap voye l al achte yon bagay menm m bezwen menm. Tankou la m ka voye l al achte lavi, al achte 5 dola lavi mwen. Premye fwa w t al ka ougan, se te pou kisa? On lè m te ba yon fanm 1000 goud, m t al gade se pa dejwe yo dejwe m. Non monchè, a e mwen monchè. Ah wè, men bon non, e pa ou k t ap ekri w la? Oh non, bon si nou men jete m nan monchè. E lendi? Oh ak lendi wi. Men li wi! Mwen t al konpoze. Yo di w te pou ekri non w sou fèy la, ou fè 10 pwen. Egzamen sou 100 pwen. M ekri non m 10 fwa. Defisi, defisi. Depi w eple sa, sa ki ekri sou sa, m ap ba w 500 goud. 500 goud? 500 goud. Ah, ok. D, O, V, E. M fini, banm 500 goud mwen nan. Ou poko di sa l bay. Ah, banm 500 goud la monchè. Ou poko di m frè m. Deodoran.